Ansyen prezidan brezilyen Luiz Ignacio da Silva, ke tout moun rele Lula, fè yon diskou 45 minit devan yon foul patizan. Yon diskou ki chita sou chit prezidan Jair Bolsonaro nan lide pou amelyore kondisyon ekonomik klas ouvriyè. Ele foi eleito. Democraticamente, nós aceitamos o resultado da eleição. Esse cara tem um mandato de Sitwayen sa a, Lula ap fè referans a Jair Bolsonaro, te eli demokratikman. Nou aksepte rezilta eleksyon yo. Eleman sa a genyen yon manda katran nan men l. Li te jwenn yon manda pou l dirije pèp brezilyen an, non pa pou l dirije milis Rio de Janeiro yo. Lula jwenn liberasyon n vandredi 8 novanm 2019 ki sot pase la, apre Kou Siprèm nan te pibliye yon desizyon ki di tout akize kapab benefisye de libète pwovizwa annatandan tribinal kou dapèl yo fin tande tout agiman avoka defans yo. Lula te kondane pou l pase 9 an nan prizon pou koripsyon. Lula, ki te kite pouvwa avèk yon to dapwobasyon ke moun pa janm wè, pa kapab kandida an 2025 akoz yon lwa o Brezil ki rele Dosye Vyèj, Clean Record. Sepandan, liberasyon sa kapab kanmenm pote enèji pou lagoch brezilyèn anvan eleksyon minisipal ki gen pou dewoule ane k ap vin la. Lula te al nan prizon an 2018 apre lajistis te jwenn li koupab dèske li te resevwa lajan anba tab nan men konpayi konstriksyon pou l te ka fè yo jwenn kontra piblik. Lula toujou di li inosan.